Bonjou, bonswa, chak grenn moun ki gade videyo sa nan moman an. Deja mwen di w mèsi paske ou pran tan w pou gade videyo sa nan moman sa. M ap di mèsi a chak grenn moun ki gentan abòne ak chanèl la, ki kite yon kòmantè, ki kite like, e chak moun ki ede m pataje videyo sa tou. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen di w kisa w ap tann pou w abòne ak chanèl la, mwen di w pou w peze klòch notifikasyon an pou te ka abòne ak chanèl la. N ap tounen back pou sijè nou gen pou jodi a. 10 bagay fi pa renmen kay yon gason. Gen 10 bagay mwen chwazi pou m pale jodi a ke fi pa renmen kay yon gason, malgre gen plizyè lòt bagay toujou wi. Premye bagay mwen pote ke fi pa renmen kay yon gason, lè gason an renmen bay manti. Gen gason depi sou koze l ap koze avèk fi a, li gentan ap bay manti. Fi pa renmen lè gason ap ba yo manti. Gen gason konn gentan gen mennaj yo, gen yon moun nan vi yo, panse pou yo bon pi fasil, yo di fi a konsa ke yo pa gen yon moun nan vi yo deja. Se pa sa k pou fè fi ansanm avè w. Konsa tou, gen fi ki renmen lè w mete yo alèz. Ou wè menm si fi sa vin renmen ansanm avè w pi devan, l ap vin arive bay vag paske li p ap fè w konfyans, p ap gen konfyans nan relasyon an, paske depi okòmansman ou te gentan ap bay manti nan relasyon an. Malgre w ta vle vin chanje pou bay fi sa verite, li p ap janm ka kwè w paske se manti ou te konn toujou ap ba li. Dezyèm bagay fi pa renmen kay yon gason, lè gason an pa womantik. Gen gason ki brital, yo pa konn kòman pou yo pale avèk mennaj yo, madanm yo. Fi pa renmen lè gason pa womantik. Si fi sa vin jwenn yon gason ki ap koutize li, ki ap trete li byen, tout sa w pa t konn fè pou li, l ap fè l, kwè m si w vle l ap arive kite w lè w pa womantik. Fi pa renmen lè gason pa womantik. Twazyèm bagay fi pa renmen lakay yon gason, lè gason an maledve. Gen gason ki maledve anpil anpil. Menm jan gason pa renmen lè fi maledve, se konsa tou mesye ke fi pa renmen lè gason maledve. Gen gason ki menm arive trete mennaj yo, madanm yo, yo joure yo nan bouda, joure yo nan bouch, sa pa bon. Devan fi sa w ap gen bezwen l, bouch fi w ap gen bezwen l, poukisa w ap joure l ladann si w ap gen bezwen l? E gen menm fi ki konn arive fè gason sa mal si fi sa gen move kè lè gason an joure l kote li pa t dwe joure li. Fi pa renmen gason ki maledve. Katriyèm bagay fi pa renmen lakay yon gason, gason ki pa pwòp. Gen gason pye l santi mayas, li pa pran swen pye l, li pa met yon bon pafen sou li, li toujou sal. Menm gen kèk travay kòmsi ki ka koz sa, men fòk ou rele sou kò antanke yon gason, paske fi renmen lè l bò kot mennaj li, mennaj li santi bon, mennaj li santi fre, li santi l an sekirite. Men si l bò kote w epi yo toujou santi mayas, ou gen yon vye sant sou ou, li p ap santi li alèz. Senkyèm bagay fi pa renmen lakay yon gason, gason ki egoyis. Gen gason se sof tèt li li wè senpleman. Menm nan sèks gason egoyis, ou wè lè l ap fè sèks ansanm avè w, depi li fin satisfè ou menm li pa bezwen konnen si w satisfè. Mwen panse yon gason ki egoyis tou se yon gason ki pa renmen w. Moun ki ap fè sèks ansanm avè w la ki renmen w an, le jou ke l ap make sure ke ou satisfè nan sa w ap fè a. Menm si li menm li ta fin voye e l ap make sure ke ou menm tou ke ou swente. Gen. Gen gason ki egoyis menm nan sèks y ap fè se sof tèt yo, yo wè senpleman, depi yo fin wè tèt yo, yo pa wè pèseswa moun. Fi pa renmen gason ki egoyis. Sizyèm bagay fi pa renmen lakay yon gason, gason ki toujou nan sitirans ak èks ou. Se èks ou li ye, se pwodui ekspire li ye, si l te bon pou ou, ou t ap ret ansanm avèk li. Se pa pandan w nan yon relasyon tou nouvo, se lè sa ou gentan gen yon abitid chak jou pou ap pale avèk èks ou, ou toujou nan yon sitirans ansanm avè l. Fi a p ap renmen, si l te bon pou ou, ou t ap ret ansanm avè l, li pa t ap rele èks. Li pa bon, fi pa renmen sa. Setyèm bagay fi pa renmen kay yon gason, gason ki pa gen konfyans nan tèt yo. Gen gason a kèlkeswa moun w ap pale a li gentan fè jalouzi pou sa, li gentan byen fache pou sa. Si w gen konfyans nan tèt ou konn kòman pou travay pou mennaj ou, pa nenpòt bagay ou tande pou te gentan ap fache de sa, nenpòt moun ou wè k ap ekri mennaj ou, se ke w manke konfyans nan tèt ou, ou pa travay pou relasyon w vre, ou panse tout moun ka pran mennaj ou nan men w, madanm ou nan men w. Uityèm bagay, gason, fi pa renmen kay yon gason, gason ki gen movèz alèn. Fi pa renmen gason ki gen movèz alèn pou l ap pale avèk ou, pou l pa santi l an sekirite lè l ap pale avèk ou. Fi pa renmen gason ki gen movèz alèn. Mesye, rele sou kò nou. Fi pa renmen sa ditou, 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 ditou. Nevyèm bagay fi pa renmen kay yon gason,